Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? M vrèman santi m kontan pou m pote pou nou videyo denfòmasyon sila. Jodi a se vandredi 3 oktòb 2025. Kite m di nou, an Repiblik Dominikèn, yè swa ki te jedi 2 oktòb la, nan pwogram Tony Mix t ap fè nan yon klèb ki rele Euphoria nan Santo Domingo, nan Avenida Venezuela numero 15, espesyalman, ebyen, gon evènman ki pase avèk Ayisyen ki t al asiste pwogram sila. M pral eksplike n kisa bagay la ye, men avan tou, ban m kite nou gade mesye dam lasosyete, ti bout videyo sila. No te acerques. Lajenès genyen batay la sou Tony Mix. Nèg yo rele l revolisyon. Bon, kòm revolisyon, gen plizyè tip de revolisyon. Men nèg yo rele sa revolisyon. Sa vle di revolisyon an pase sou Tony Mix yè swa. E gen lòt atis toujou ke revolisyon an pral pase sou yo, espesyalman an Repiblik Dominikèn. M a gentan ban nou rezon yo, men ann avanse avèk enfòmasyon yo. Yè, Tony Mix te gen pwogram nan klèb Euphoria nan Santo Domingo, jan m sot anonse nou nan kòmansman videyo a. Ebyen, piske nou konnen atis ayisyen, se de sa yo viv, se travay yo, se fè mizik, yo fè mizik pou fè moun danse e an retou, yo ba yo lajan yo. Yo vann mizik avèk plezi, oubyen yo vann mizik, yo mennen moun vin pran plezi, an retou, yo fè yon mwayen pou pran swen tèt yo, pran swen fanmi yo. Se yon bagay ki vrèman diy. Nan tout peyi dan lemond, atis yo viv de sa yo fè, de jwe, de pwogram, menm si gen lòt ki envesti. Men atis la se vann ou art la, epi pou l genyen lajan. Vann ou zèv la, epi pou li menm li genyen lajan an retou. Pwogram afiche pou jedi 2 oktòb, jedi swa. Klèb sa chak jedi l toujou genyen pwogram ladan. E Ayisyen renmen lwe l anpil pou fè pwogram. Ebyen, m gen yon pòs devan m la ke Minel Best fè. Minel fè pòs sa pou di, pandan w ap li l avè m sou ekran, Aswè a m ap fè tout sa m kapab pou m kraze pwogram Tony Mix ap jwe Sendomeng, m ap rele imigrasyon. Fòk atis ayisyen kite sanwont, nan moman la a moun Sendomeng pa bezwen plezi. Menm jan tout atis te met ansanm pou touye Jovenel ebyen mete ansanm pou nou leve vwa nou pou frè ak sè nou nan Sendomeng. Men nimewo imigrasyon, al rele l kounya, misye bay nimewo a nou wè l sou ekran, rele imigrasyon kounya adrès pwogram nan li nan afich la. Atis yo se wòch nan dlo, yo pa konn doulè wòch nan solèy. Y ap vin ban nou plezi sou mizè nou. Se moun ki alèz ki pran plezi, ki pran plezi ann rele imigrasyon. Ebyen mesye dam lasosyete, nou pa mande m koze, imigrasyon avèk lapolis an Repiblik Dominikèn pran bagay la trè o serye. Yo debake nan Euphoria, yo pote ale ak yo ni fanm ni gason ki te san dokiman yo e yo kraze pwogram nan jan lajenès te swete a. Kisa k pase? Bagay la gon kote l dwe kòmanse. Ilèvrè ke atis yo viv de sa, men fò m di nou, gen pi bèl aksyon, gen pi bon aksyon ke nou ka poze pou nou ede Ayiti soti nan sa l ye la. Wi jenès la bezwen pran plezi l. Wi jenès la pa ka kite strès touye l. Men, mesye, m santi nou vrèman, nou pa nan soufrans lan avè yo. M dakò se travay nou wi. Men Bib la di, kriye ak moun k ap kriye e rejwi avèk moun k ap rejwi. Ayisyen, nan moman nou ye la, se moman pou nou ta va ap chita, fè gwo miting, Fè gwo reyinyon, reflechi pou n wè kisa n ka fè pou n retire Ayiti anba grif gwo zouzoun k ap souse. Se pa nan moman pou n ap pote pwogram pou Ayisyen ki Sendomeng espesyalman, m ta pral di Santo Domingo, an Repiblik Dominikèn an jeneral. Se nan kache y ap soti al travay pou yo fè degouden an. Ok? Menm si se pa zam n al mete nan kou yo pou nou mete yo nan lari al danse, al bwase ren sou mizè yo, al fè yo chante mizè yo. Menm si se pa zam nou mete nan kou yo, m rekonèt. Men mesye, kontribye non. Gade jan n te kontribye pou n destabilize Jovenel Moïse. E nan resan deklarasyon ki viral yo la, Izolan avwe ke li atake oubyen li te al manifeste kont Jovenel paske Jovenel te atake zanmi l. Se pa paske peyi a pa t ap mache vre. Se misye te vini avèk kòm agiman. Peyi a pa t ap mache, nou te fenk pèdi Matisan sou Jovenel Moïse. Si se te sa k te mete w nan lari Izolan, ou ta ba tèt ou omwen yon minimòm rezon. Non, se paske Jovenel te atake zanmi w. Kiyès ki te zanmi w? Dimitri Vorbe. Ap touche 12 milyon dola chak mwa pou bay blackout nan peyi. Jovenel deside koupe kontra malatchong sila, ebyen sa fè w mal, ou pran lari. Piske w konnen se atis ou ye, ou gen enfliyans, ou pran lòt atis mete avè w, m sonje Tito Virginie t al sipòte w, paske e sa misye te di lè yon jounalis te apwoche l avèk mikwo e kamera. M vin la m vin sipòte Izolan. Sa di pwogram nan se te pwogram pa w. E avan yè Matyas nan yon entèvyou ke l gen avèk Theriel Thelus, tout kredi a pou yo, Matyas di te gen yon zafè 77 milyon de goud ki te pale. E se sa k fè Fantom pa t patisipe nan mach sila, mesye dam lasosyete. Assad Volcy, kote w ye kounye a? Peyi ap byen mache? Humm? Izolan nan tèt, Izolan nan tèt manifestasyon ap chante. Jomo lage pye w al lave dengwenn Martine. Izolan wi. Ap voye Jovenel al lave dèyè Martine Moïse nan manifestasyon. Poukisa? Paske li te atake zanmi Izolan. Pipo, chanteur Klass, avwe ke yo fè gwo tantativ pou te al dyaloge avèk chèf gang yo. Malerezman, bagay la mal pase. Èpòt vin fèmen, deblozay pete, dyalòg pa fèt. Se inisyativ sa yo nou dwe pran wi mesye, pou n debloke peyi a. Se pa dakò m pa dakò atis viv. Men sa k fèt yè swa, Michael Nito pa fache. M pran pozisyon m antanke Ayisyen. Michael Nito pa fache ditou. Pa paske yo pran Ayisyen yo non, men paske yo kraze pwogram nan. Nou mechan anpil atis ayisyen. Majorite nan nou. M pa di tout wi, paske gen kèk grenn ki plizoumwen. On nèg tankou Wyclef Jean, misye t ap fè tout sa l kapab, menm si w pral di l vòlè lajan l fè on seri de bagay. On nèg tankou Richie, Pipo, omwen yo eseye. Pawòl la di pèsonn pa ka pale de echèk si w pa t eseye. Omwen, mesye sa yo, yo eseye. Sa pa fini byen men yo eseye. Men anpil nan nou, nou te fè ekip pou n al chante kont Jovenel Moïse. Pa kont peyi a k t ap mal mache. Kont Jovenel Moïse paske l te atake zanmi nou. Jodi a, peyi a 17 fwa pi mal ke jan l te ye, piske n pa ka jwe Ayiti gon seri kote n pa ka jwe, kounye a n ap mache al chache Ayisyen yo kote yo ye pou n al jwe pou yo. E pèp ayisyen, lajenès ta dwe ban nou yon leson. E pa nou tout non, m konnen gen atis ki goumen anpil pou Ayiti. Anie Alerte se yon atis ki frape anpil pou Ayiti. Anie Alerte lib pou mache jwe tout kote e jenès la dwe apiye l. Sa fè w rete net. Men w te gen yon zanmi kòm tchoul w al frape. Tony Mix, m pa fache pou sa k fèt la la. Menm si m konnen se travay ou, se de sa w viv. Men mesye, aprann kriye ak moun k ap kriye. Enhen, aprann kriye ak moun k ap kriye. M te byen kontan pou m pote videyo sa pou nou, mesye dam lasosyete. Michael Nito pa fache ditou. Nou kase randevou pou pwochen videyo a. Pa janm bliye m renmen nou anpil.